Bondye, gad kòson Bondye. Se ou Bondye ki fè tout kalite mirak, mwen etone devan pwisans ou e m adore, e se ou m adore, m adore, e se legliz la adore, e se ou adore, e se adore, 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 e se adore, ay, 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 adore, legliz la, adore, wi, wi, adore, ah, legliz la, mwen adore, chante, m adore. 1, 2, 3, 4. Kriye glwa a Jezi. Mèsi, mesye, m santi m anwo nèt la. Paske vwa m pa bon. Si m pa gen mikwo la, m pa preche. Alelouya. Nou salye Bondye ki pami nou. E nou salye pou byenfè li nan lavi nou. Se toujou yon plezi pou ke n gen mikwo. Sa se si, paske nou pa travay pou sa, men Bondye fè sa. Amèn, legliz. Menm jan ou menm tou, ou pa ta dwe chita ap tande pawòl Bondye, men Bondye fè gras. Aklame Bondye pou gras li fè w. Alelouya. Nou mande Senyè a pou l ta ban nou tan an. Nou mande pou l ta ban nou tan an. E m konnen sa p ap deranje l nan anyen pou n ta preche levanjil la aswè a, a la glwa de Dye. Amèn. Konbyen moun ki kwè Bondye ka fè sa la, en? Ah, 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 ah. Men byeneme, ban m prese aswè a, m salye lidè ministè sa a, lidè sa yo ki met tèt yo ansanm pou fè yon travay ekstraòdinè. M salye enjenyè son, m salye lè mizisyen an jeneral, m salye ou menm ki deplase pou vin tande mesaj pawòl Bondye, e m salye PDG Armstrong Production 202 ki pèmèt vwa nou rive via Facebook, YouTube. Ke Bondye beni w ou menm ki chita lakay ou, k ap swiv kokennchenn aktivite sa. Deja se te yon semèn, alelouya, ki kontinye, se dènye semèn nan yon mwa, e sou yon sèl tèm, sèvi Bondye e sèvi moun, 2 Wa chapitre 4, men aswè a n ap kontinye avèk seri predikasyon nou. Dimanch nou te gen chans entwodui, lendi nou te gen chans kontinye, e yè oswa nou te gen chans wè enpòtans de sèvi Dye. Men aswè a m ap fè yon pase sou egzijans lòske yon moun ap sèvi Bondye, e m ap rantre touswit nan sa yo rele sèvi moun. Paske ou pa ka di w ap sèvi Bondye pou ou konnen se vin la sèlman, vin legliz la, e poutan frè w, sè w ki bò kote w yo, e ou pa sèvi yo. Ou pa ka di m w ap sèvi Bondye si ou pa sèvi moun. Dayè, m ap kwè w ap sèvi Bondye, se lòske mwen wè ou sèvi moun ki bò kote w la. Senyè, mèsi pou gras ou. Mèsi paske nou te la dimanch. Yè nou te la. Alelouya, nou te la madi. Aswè a ankò nou la. Silvouplè, menm jan w te fè l nan premye sware, m mande w ban nou sware sa o non de Jezi Kri de Nazarèt. Amèn. Kriye amèn. Amèn. Pa pran presyon non, n ap mouri ansanm o non de Jezi Kri. Alelouya. Men byeneme, nou te gen chans wè an kèlke sòt kisa sèvi Bondye sinifi. Nou te wè sèvi Bondye se an premye lye rekonèt otorite l, se chèche onore l. E nou te wè yè enpòtans sèvi Bondye. Nou te wè lòske yon moun ap sèvi Bondye, amèn, lòske w ap sèvi l, li fè veni lagras. Donk, pa gen sèvi Bondye san lagras. Se lagras de Dye ki pèmèt an kèlke sòt, alelouya, pou nou sèvi l. Dezyèmman, nou te wè sèvi Bondye bay lajwa. Nou te wè sèvi Bondye, alelouya, li bay bonè. Sèvi Bondye, li konble nou de tout bagay. Sa vle di, se pa paske m pa manke anyen, men piske m gen Bondye, alelouya, li kouvri tout sa k te ka met dlo nan zye m, li kouvri tout sa k te ka atriste m. Donk, mè byeneme, aswè a, ban m prese pou m di w, men kèk egzijans w ap bezwen pou w sèvi Bondye. Premye egzijans pou yon moun sèvi Bondye, Alelouya. W ap bezwen renmen Bondye. Ou pa ka sèvi yon moun ke w pa renmen. Menm jan tou, ou pa ka sèvi moun san ou pa renmen moun. Pi gwo pwoblèm legliz jodi a, se paske nou chita ansanm men nou youn pa renmen lòt. Amèn legliz la. Se vre n ap chante ansanm men nou youn pa renmen lòt. Se vre nou nan menm koral, nou nan menm gwoup, men nou youn pa renmen lòt. E depi pa gen lanmou yon kote, pa gen anyen k ka fèt. Paske lanmou sipòte tou. Paske gen yon bagay yon moun fè w legliz, pou sipòte l se renmen pou renmen l. Ay, gen yon derespekte yon moun fè w pou kontinye viv avè l, se renmen pou renmen l. Kidonk, mè byeneme, ou pa ka sèvi moun san w pa renmen l, menm jan w pa ka sèvi Bondye san w pa renmen l. Premye bagay m di w, amèn, se lanmou pou Dye. Matye 22, vèsè 37, l ap di w pou nou renmen Bondye ak tout kè nou, ak tout fòs nou, ak tout lespri nou. Alelouya! Lòske, tande, ou renmen Bondye, sa pral pwovoke la pwoteksyon divin. Lè w renmen Bondye, amèn, sa pouse Bondye pwoteje w. Nan Sòm 91, 14, Labib di, alelouya, amèn, m ap delivre w paske w renmen m, m ap pwoteje w paske w konnen m. Lòske w renmen Bondye, amèn, Bondye tou gen obligasyon pou l pwoteje w. Pa bliye m te di w yon bagay, tande, lè w renmen m, alelouya, tout sa m genyen, amèn, li o sèvis ou. Lè w renmen m, alelouya, m ka fè tèt mwen soufri, ou menm pou w ka alèz. Lè w renmen m, alelouya, m ka kriye pandan ou menm m vle w kontan. Lè w renmen m, alelouya, se pa enterè pa m mwen wè sèlman, men mwen wè enterè nou tout. Kriye glwa a Dye. Kriye glwa a Dye. Konbyen moun ki renmen Bondye la, hein? Konbyen moun ki renmen Bondye la? Ah, la Bible di se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè e k ap rantre nan peyi wa ki nan syèl la. La Bible di si vous m'aimez, gardez mes commandements. Youn nan prèv ki di ou renmen Bondye, se lòske, mes bien-aimés, alelouya, ou, amèn, w ap obeyi pawòl Bondye. Amèn. Dezyèm egzijans, dezyèm egzijans ki di ke ou renmen Bondye, se lòske, amèn, lòske ou fin renmen Bondye, lanmou sa ke ou gen pou Bondye, li pral kondwi w a lobeyisans. Tande byen, ou pa ka di m ou renmen mari w e chak jou w ap fè mari w pale anpil. Ou pa ka di m ou renmen madanm ou, chak jou w ap fè madanm ou pale anpil, chak sa l di w pa tande l. Tande byen, lè w renmen Bondye, youn nan faktè k ap devlope lakay ou, se lobeyisans. Ay, pa gen lanmou san obeyisans. Di moun bò kote w la sa pou mwen. Pa gen lanmou san obeyi-, a, ou ta di l pi fò. Pa gen lanmou san obeyisans. Si w di w renmen Bondye, amèn, m ap wè w renmen Bondye, se lè m wè ou pa fè anyen pou fè Bondye fache. M ap wè w renmen Bondye, se lòske m wè w ap aplike pawòl Bondye. M ap wè w renmen papa w, se lòske tout sa papa w di, alelouya, ou obeyi l. M ap wè w renmen manman w, se lòske w ap obeyi l. Kidonk, byeneme, obeyi Bondye, alelouya, renmen Bondye, youn nan prèv k ap di m ou renmen l, se lòske w ap obeyi l. Tande byen, nan Jan 14, vèsè 15, li di, si vous m'aimez, gardez mes commandements. Jan 15, vèsè premye, li di, si vous gardez mes commandements, vous demeurez dans mon amour. Sa vle di, mè byeneme, pa gen moun ki ka di m li renmen yon moun si l p ap obeyi l. Twazyèm bagay, twazyèm egzijans, m ap prese. Alelouya. Twazyèm egzijans ki genyen lòske w ap sèvi Bondye, se connaître Dieu. Ou pa ka renmen yon moun ke w pa konnen. Ah. Eske menm yon nèg k ap koze ak ou fi, w ap toujou gen powèm sa, depi premye jou m te rankontre w. Amèn legliz la. Depi premye jou m te rankontre w, li te gen yon rankont. Ah, li pa ka bliye sa. A jou l te rankontre l la. Amèn, alelouya. Sa te make l. Kidonk, mè byeneme, lòske w fin rankontre avèk Lesenyè, atravè de Labib, Senyè a prezante w, li di, men kiyès mwen ye. Lòske w fin konnen Bondye kounye a, gen bagay ou p ap fè. Lòske w fin konnen Bondye, w ap konn Bondye se yon Bondye serye. Gen derespektan w p ap fè. W ap konn Bondye se yon Bondye, alelouya, ki pwisan li ye, menm si latè boulvèse. Amèn, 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 amèn. On sèl kantik k ap moute nan lespri w, m konfye m nan Dye, nenpòt kote mwen ye, ni sou latè, kote sa ye, ni sou lanmè twouble, nan tout traka nan lavi sa, Papa m nan syèl la ap veye m. Poukisa w konn kantik sa? Se paske w fè eksperyans ak Bondye. E menm jan otè k chante pou l di, depi m rankontre l, m fè zanmi avè l, Bondye pa janm lage m nan wout. Ou pa ka sèvi yon moun ke w pa konnen. Lè w konn yon moun, ou konn tout sa l vle, ou konn tout sa l renmen, ou konn tout sa l pa renmen. Kounye a, lòske w fè sa l pa renmen yo, se, amèn, se eksprè w fè. Kidonk, mè byeneme, amèn, connaître Dieu, se youn nan egzijans. Ki bò w ap konn Bondye? Ki kote w ap konn Bondye? Se atravè pawòl Bondye. Ah. Amèn legliz. Ki bò w ap konn Bondye? M di, se atravè la parole de Dieu. Au commencement était la parole, et la parole était Dieu. Ah, amèn legliz la. Alelouya. Lòske moun ap pratike pawòl Bondye, se Bondye l ap chèche an pwofondè. E kretyen san Bib yo? Gen moun gen 10 an legliz mande l Bib li, li di l pa gen. E sa k dwòl la, se yon wont li ye pou gen 20 an legliz, yo mande w pou di Sòm 23, se rabache w ap rabache l. Se yon wont li ye, depi w vin legliz la, 2 wa 6 16, sa fè 15, e konsa l di? Bib pa m nan pa di l konsa. Ou pa fè pa 15, 59, e konsa l di, e pa sa m wè mwen menm. Fò w konn Bondye. E w ap konn Bondye atravè pawòl li. Kounye a, lè w fin konnen Bondye, la connaissance conduit à respect pour Dieu. Lòske w fin konnen yon moun, ou wè ki grandè Bondye ye, ou wè ki reverans li ye, ou konnen menm si w ap adore Bondye, se yon favè, se yon gras ke Bondye fè. Paske Bondye pa gen pàn adorasyon, Bondye pa gen pàn lwanj. Paske lajounen kou lannwit, gen lèzanj, gen lè cheriben, gen lè serafen, gen lè 24 vyeya k ap kriye Kadosh, Kadosh, alelouya, k ap kriye Sen, Sen est l'Éternel des armées, que toute la terre est pleine de sa gloire. Donk, mè byeneme, sèvi Bondye, se pa, amèn, se pa achte w achte figi Bondye, men jan m te di l deja, men se yon favè, se yon privilèj, se yon onè, se yon gras ke Bondye fè w. Èske mwen, alelouya, gen yon tèks chante pou l di, m pa gen dwa vante tèt mwen pou anyen bon k ap fèt nan mwen, men se gras ou sèl k ap fè l. Se menm si tout nèg ta kite l, men m konnen ap gen nèg k ap kanpe. M konnen menm si tout jèn fi ta bay vag, ap gen de twa jèn fi ki p ap bay vag. Menm si tout jèn gason ta abandone, gen jèn gason k ap kontinye. Poukisa? Amèn. Yo sonje gen yon kantik ki di, ou soti lwen avè m, Senyè. Gen de konba w mennen pou mwen. M pa konnen yo. Mèsi, mèsi Bondye. E m ap di gen anpil nan nou la, gen konba Bondye mennen pou nou. Si, amèn, amèn, si n te konnen yo, nou t ap kouri deja tande. Si n te konnen yo, nou t ap fou tande. Paske gen fanmi k leve dèyè w, Bondye oblije fè l pou l pa konnen. Gen manman k leve dèyè w, Bondye oblije fè l pou l pa konnen. Ayayay legliz la, e m ap di byen, gen bagay Bondye kache w, se paske l konnen si l revele sa, ou p ap viv a moun ankò. Gen jan w te viv a yon moun, gen jan w renmen moun, epi se menm moun sa k ap manje w, se menm moun sa k ap trèt ou, se menm moun sa, alelouya, k ap priye pou w tonbe nan aksidan. Se, amèn, alelouya, se li k ap fè ekspedisyon an. Ou pa t ap sèvi a moun ankò, tande, men Bondye oblije trete sa. E malgre fin trete l, se gade w gade w te malad ou geri. Se gade, ayayay, konplo a te fèt, konplo a kraze. Alelouya, lè w ap sèvi Bondye, sa vin egzije w pou w respekte Bondye. Ou ka pa respekte manman, pa gen pwoblèm. Ou ka pa respekte papa, pa gen pwoblèm. Men kanta Bondye, fò w respekte l. E se yon wont li ye pou tann dat ou legliz ou pa gen respè pou Bondye. E gen anpil nan nou se nou ki fè moun pa ka antre legliz. E nou pa pwouve sa. Nou pa pwouve sa. Di moun bò kote w la pwouve sa w ye a. Di moun bò kote w la pwouve sa w ye a. Ay. Di moun bò kote w la. Levanjil pa di, levanjil demontre. Si e bib kap fè moun konnen w kretyen manti. Pase bòkò gen bib. Masonlòj gen bib. Oh ah men woy banm bon revelasyon. Gen konn vèsè gen konn lapawòl. Ou ka konn vèsè ou pa konn lapawòl. Ou ka konn vèsè pou fè lojik men ou pa konn lapawòl. Lè w konn vèsè ou fè lojik, men lè w konn lapawòl ou obeyi Bondye. Ayayay! Lè w konn vèsè ou fè lojik, men lè w konn lapawòl, ayayay legliz la, ou obeyi Bondye. Se vre jèn fi ap fè grimas, men m gen lapawòl m pap fè sa. Kote m rive a la, se vre m ta vle bay vag, men pawòl Bondye di non! Gen konn vèsè, gen konn lapawòl. Di m kote w la, kisa w konnen nan de a? M pa bezwen w reponn mwen non. M pa bezwen w reponn mwen. Kisa w konnen? Ou mèt kenbe repons ou a nan men w. E pa mwen k ap korije, Bondye k ap korije. E pa mwen k ap korije, m pa vin bay non, m pa vin fè evalyasyon la. Gen kou, ayayay, ou konn tèt ou. Ou pa yon legliz la, tout vèsè, ou konn tout vèsè men ou pran pati k bon an e ou kite rès la. Ou pran pati k bon pou ou a, sa k nan sans ou a. Ou pran sa k nan, menm jan yo di m, nèg yo di, jèn yo toujou renmen sa, la chair est faible. Yo di nèg yo renmen vèsè sa anpil, la chair est faible. Men yo bliye rès la, mais l'esprit est bien disposé. Gon òm de Dye ki di m la, se lespri ki dispoze ki fè w konn lachè fèb. Ah, ah, m tande gon gwo amèn deyò la wi, m ap repete l ankò, se lespri ki dispoze ki fè w konn lachè fèb. E ban m di w moun sa, lè w legliz se pa lachè k mennen w, se lespri k mennen w. Woy, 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 ayayay, tande, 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 ban m di w yon bagay, lè w konn vèsè, se nanm ou k ap dirije w, paske nanm ou ap fè lojik, nanm ou ap di, o men kote pou di u, men kote pou di e, men kote pou di le, e grimas w ap fè, w ap fè gramè, lè w konn vèsè w fè gramè, men lè w konn lapawòl, ou obeyi Bondye. La chair ne sert de rien. Men se lespri ki vivifye. Ou pa ka viv san la parole de Dieu. E sa k dwòl la, menm pastè ou pa respekte, ou pa respekte Bondye. Ou pa respekte manman, ou pa respekte papa, ou pa respekte madanm, ou pa respekte mari, ou pa respekte Bondye. Ay Jak di, kòman ou ka fè di w ap sèvi yon moun ou pa wè, pandan moun ki bò kote w yo, moun ou wè yo, e pa Bondye ou wè. E m te di sa wi, m te di sa, m ap repete l ankò. Ou pa wè Bondye, men w wè Bondye nan moun w ap sèvi. Lè w ap sèvi moun, se Bondye w ap sèvi. Ok, te bezwen bò sa yo, te bezwen bò sa yo. Egzijans yo, se trè enpòtan. Respè, respè pou Dye, li kondwi a yn vi de sentete. Amèn legliz. Sèvi Bondye ap mande sa wi. Lè w fin respekte Bondye, kisa l kondwi legliz la? Li kondwi w a yn vi de sentete. A di kounye a, otomatikman ou konnen w ap sèvi Bondye, ou konnen nan 1 Korentyen 6, votre corps est le temple du Saint-Esprit. Kidonk se vre, alelouya, ou ka branche, men mè byeneme, ou pa ka fè vi w nan imoralite. Amèn. Une vie de sainteté. Kounye a, m fini, m fini apati sa nèt. Tande. Kounye a, di m ki moun ou sèvi, m ap di w èske w ap sèvi Bondye. Ah, ou ka di yon moun sa mwen silvouplè? Di m ki moun ou sèvi, m ap di w èske w ap sèvi Bondye. M ap repete l pou nou ankò. Ay, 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 ay. Ay, gen pawòl, lè w rive sou li, li tèlman fò, pa kouri ladan l. Pran san w. M pa vin fè mòd moun yo, m pa vin fè cho vokabilè, ay m bezwen yon pakèt pawòl. E pa sa m vin fè la. M pa diksyonè. Si w bezwen mo, al nan diksyonè al chèche. Di m ki moun ou sèvi. M ap di w, èske w ap sèvi Bondye? Ban m temwanyaj ou de moun ou sèvi. Ban m temwanyaj de moun ki te nan moman difisil ou sèvi. Ban m, ayayay, ban m temwanyaj de moun ou ede. M ap di w, èske w ap sèvi Bondye? Youn nan pi gwo pwoblèm legliz, depi se pa manman l, depi se pa papa l, depi se pa frè l, depi se pa sè l, sa fèk gade tout moun. Legliz, ban m ba w tèks ou bezwen. Tande byen. Jésus-Christ a donné l'exemple parfait de la manière d'aimer et de servir notre prochain. En tant qu'imitateur de Christ, Nous avons le devoir de servir les autres, car l'église souffre de cela. Youn nan pi gwo pwoblèm legliz jodi a, anpil moun ap chante, anpil moun pretann y ap sèvi Bondye, men pa gen moun k ap sèvi frè, pa gen moun k ap sèvi sè. E yo di m, tande byeneme, legliz primitif youn nan fòs yo, aprè yo fin aksepte Jezikri, piske yo gen menm konfyans, yo di m, ils persévéraient dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain, alléluia, et dans les prières. Men byeneme, pa gen legliz san kominyon. Wi, di yon moun sa pou mwen. Pa gen legliz san kominyon. Pou yon dezyèm moun di sa pou mwen. Pa gen legliz san kominyon. Jodi a, pi gwo pwoblèm legliz, depi m pa chalòm, alelouya, amèn, amèn, moun chalòm ap pase sou mwen. Se kòmsi yo pa konnen m, ayayay. Depi m pa nan batis, y ap pase sou mwen, yo pa konnen m, ayayay. Se yon kesyon de relijyon, se pa legliz. Di mwen konnen sa, relijyon k ap regle. Ayayay, bagay relijyon k ap regle. Kiyès ki Bondye chalòm? Sa k Bondye de Dye? Sa k Bondye pannkotis? Ban m Bondye w non. Ay m konnen se yon sèl Bondye ki genyen. E tande byen, e m ap di w byen. Sur la terre, gen sa yo rele legliz patikilyè. Legliz, sa nou rele chak bò isi a ou panse ou tande yon legliz. Ou konprann? Ou tande yon legliz. E sa k dwòl la, nèg yo fè cho a legliz. Kòman cho a? Legliz sa a la, nèg la rive yon bon maten, li di mwen ban m met youn anfas li. E sa w tande a la, youn ap choute sou lòt, pastè ap choute sou pastè, pwofèt ap choute, amèn legliz la, evanjelis ap choute sou evanjelis, pa ayayay, tout nèg ap regle afè pa yo, men pa gen anyen a wè a bagay Bondye. Daprè nou menm la, si te gen bagay Bondye k ap regle, kòman fè yon frè fè yon bagay ki mal, nèg la pran Facebook pou l pale l mal? Ki rapò ki gen nan sa? Ki rapò ki gen nan sa? Non, men non, nèg sa mèt chire Bib la wi. Sa w di m la wi? Li mèt chire Bib la. E Bib la di m konsa, lè yon frè fè m yon bagay, premyeman, m pa bezwen pran moun avè m. Al a de. Al pale avè l. Si l pa tande m, pran lòt moun avè m. Si l tande m nan premye a, bagay la tou fini. Si lè m pran grenn moun nan, li tande m, bagay la tou fini. Men si l pa tande m, m ap rele l devan konsèy la. Si l pa tande m toujou, m ap rele l, m ap konsidere l kòm payen. Menm si l chita legliz la, men se yon payen li ye. Paske youn nan karaktè kretyen an, se yon moun ki gen konsyans. Oh, alelouya. La Bible di, apot Pòl, nou gen dwa jije tout moun, men moun pa gen dwa jije nou. Poukisa l di sa? Se paske l konnen ou gen yon jij deja, ki se konsyans ou. Depi wè konsyans ou mouri legliz konnen pa ay, kon ay, nan lanfè ou prale. Depi wè legliz konsyans ou mouri, ou peche ou pa konnen, ou peche ou adore, ou peche ou lapriyè, ou pe ayayayayay, ou peche nan koral, kon ou pa repanti, tout sa pa di w anyen, konnen w mouri. Di m ki moun ou sèvi non. E jodi a nou tèlman pa sèvi moun. Alelouya. Nou tèlman pa gen kominyon. Nan Sòm 133, la Bible di ala bon sa bon lè frè ak frè ap viv ansanm. Se tankou lwil k ap soti sou mòn Siyon, k ap desann sou bab Arawon e k ap koule sou vètman n. Ala bèl bagay lòske m avèk frè Armstrong e m moutre l m avè l vre, e pa fòm, e pa blòf. Youn nan pi gwo pwoblèm legliz, avè m se bon moun, avè m se bon moun, avè m se bon moun. Kou m vire, bagay la gate. Ipokrit kote w ye? Ipokrit, ayayay, ayayayayayayay. Se pa ipokrit. Sa w ye a, moutre sa. Sa w ye a, moutre sa. Ay. Di m kote w la, ke kretyen swa kretyen. Nèg la bòkò, li afiche l. Nèg la masonlòj, ou wè l pran yon gwo bag met nan dwèt li. Depi w konnen, depi w wè l, w ap di se yon masonlòj. Moun nan, oh, maten an m nan lari, mesye, mwen gen bèl dam, a yon bèl gason, misye ap mache, nèg kisa y ap fè? Y ap fè pelerinaj. E sa k dwòl la, moun m wè yo, gen moun m wè yo mande, e ba yo pou ta kriye. Ay pelerinaj la, se yon regleman y ap chèche, kèlkeswa moun ou rankontre, li mèt te moun fou, li mèt te egare, fò w lonje kou a ba li. Men ou menm antanke kretyen, alelouya, ou bliye, ou se yon ras eli, ou se yon nasyon sent, ou se yon pèp aki, ou se yon sasèdòs wayal. Di moun bò kote w la, frape do l, rele apre kò w, rele apre kò w, frape do l, frape do l, rele apre kò w. Paske sa ka rive m pa nan menm ministè avè w, men nou rete kretyen. Sa ka rive m pa mache menm kote avè w, men nou rete kretyen. Sa ka rive, alelouya, ou kwè nan afè pa w, m kwè nan afè pa m, men nou rete kretyen. E jodi a, pandan entènèt fè nou byen, entènèt fè nou mal. Ayisyen potko prè. Nou potko prè. Ayisyen pa le, e pa entènèt la ki pwoblèm nan, men se jan n itilize l la. Pou nou te nan kasèt la, lè w voye yon mesaj ba yon moun, o, wouch. Papa m te konn voye yon kasèt lontan. Li gen pou l di bonjou si l rive maten. Bonswa si l rive aprè midi. Kasèt la soti tèl kote, l ap rive tèl kote bay tèl moun. E l kòmanse mesaj la. Si faktè a fè 3 mwa l pa rive, kasèt la nan men faktè a 3 mwa. E, woch! Pou ap ede m woche la wi menm. Pafwa se radyo l prete l pa gen radyo. Men jodi a, nèg yo pran legliz la yo mete l nan yon telefòn. Nèg yo rezime legliz nan yon telefòn. Si e te kasèt la, lè frè Armstrong fè yon erè, letan pou moun te konnen l, bagay la ta gentan pèdi sans. Woy, a, ou pa konprann sa m di a la, non, ou pa konprann sa m di a la. Bagay la ta gentan pèdi kou. Poukisa? E si Armstrong fè l jodi a, anvan lòt moun konnen l, li t ap rive sou 3 mwa. Lè yo mande kilè misye fè bagay sa a, depi 3 mwa. A, mèsi. Depi 3 mwa. Men jodi a, pandan w ap pale a, nèg la tou ap fè videyo. Sa m di w la tèlman fò, tande. Ou wè m ap preche la, m ka di 20 pawòl ki bon, pa gen anyen. Kite m di w grenn pawòl demen m sou TikTok. E ou wè menm nou menm ki di m amèn nan, ban m di nou yon bagay. Ou ka sezi wè gen fòm nèg la ba li, gen sans nèg la ba li, gen jan l agrave l, menm nou menm nou like, nou kòmante. E sa k dwòl la menm pataje n ap pataje. Tande, ou wè nou te chita la wi. M te fè erè a, nou pa t menm wè l. M te fè erè a, nou pase sou li. Nou pran tout sa k bon yo, sa k pa bon ankò, se gade l. Men lòske yon nèg vini, li pran yon telefòn, e li fè yon TikTok, e l kòmanse l di w, si w renmen rès la, si w renmen videyo a ou bezwen jwenn rès la, pataje l. E abòne. E ou menm ki renmen zen malgre w legliz, ou kòmanse pataje sou tout gwoup WhatsApp. E sa k bon, ou rejte l. Men youn nan pi gwo pwoblèm legliz jodi a. Kòman fè yon pastè fè yon erè e tout nèg pran rezo sosyo pou kritike l? Pale m sa, pale m sa. Kòman sa fè? Ki betiz sa? E resaman m ap tann yon diskisyon, mesye m wè nèg masonloj ki kanpe anba kòmantè, k ap di mesye ki gou nou ban m pou m aksepte Jezi. E gen, ay, gen frè k menm kriye sou rezo a. Poukisa nou pap sèvi moun? Lontan, ay. O, di mwen kote w la, ou pèdi anpil valè. Ou pèdi anpil valè. E nou tèlman pèdi valè, lontan lè yon moun gen yon moun mouri, se pote n te pot ba li. Jodi a, si n al nan antèman, n pa jwenn manje, n kriye. Lontan m konnen lè yon nèg gen antèman mesye, se moun pran ti kola, moun pran ti bagay, moun pran vin prete l lajan. Gen de moun ki konn fin fè antèman, aprè si w mande l kòb prete l ka prete w, paske moun t ap ede moun, moun t ap soulaje moun. Men jodi a, malgre lemonn pa fè l, menm pwotestan, menm kretyen pa fè l. Ou pa wè w lèd? Ou pa wè w lèd? Depi w p ap sèvi moun ou lèd. Di m lè w konn sa. Depi w p ap sèvi moun ou lèd. Depi w pa renmen moun ou lèd. Depi w p ap soutni moun ou lèd. Kounye a gon moun ka di m poukisa w lèd? Mè wi. Lè w chalòm chak dimanch ou gon rad, epoutan gon frè ki gon sèl rad. Lè w vini, lè yo kritike l, e pa ou yo kritike? E pa ou yo pale mal? Kòman fè lè yon sè tonbe nan peche, yo di timoun chalòm yo? Mwen m pa ka konprann, e sa fè mwen, depi e fèzè w ap vin ban mwen, kenbe l, m p ap pataje fèzè pou ou. E mwen youn nan repons m gen pou fèzè de kont se m s m m. Sa ap pi fasil pou m di. M pa di w wi, m pa di w non. M m m. Kèlkeswa kote w rive, kisa Mikaèl te di w? M m m. Di m bò kote w la, pa bay jarèt ak fèzè de kont. A a a a a a Pa bay anprent ou nan sa ki mal. Pa bay, di sa pou mwen, pa bay anprent ou nan sa ki mal. Lè frè a tonbe, se pa pile pou pile l, se leve pou leve l. Ou te twò cho. Ou te twò cho. Sèvi moun non pitit. Menm lame, bagay ki resevwa fòmasyon sosyal, fòmasyon militè. Lè yon sòlda tonbe, menm si l mouri, yo pa kite kadav la. Yo ta pito pran bal pou yo al ak kadav la. E yo di m, amèn, lame alman te gen yon konba, te gen yon batay ke l ta pral fè. Yo di m pandan nèg, amèn, pandan cha rive yon kote, alelouya, cha pa ka travèse, cha kole nan yon labou. E yo di m gen sòlda ki te anlè, sòlda yo tonbe plat atè. Pandan yo vole, tout nèg konnen se yon aranjman yo pral fè. Yo kouche sou labou a. Yo kouche sou labou a. Paske konba sa a, li pral fè fyète nasyon an. Yo di tèt yo, menm si m pa la, menm si m pa wè fyète a, men pitit mwen a wè fyète a. Nasyon an a wè fyète a. Lè legliz fè bon bagay, se nou tout ki fè bon bagay. Lè legliz fè grimas, se nou tout ki fè grimas. E jodi a la, m pa ka konprann yon nèg. Gon vèsè m ap chache nan labib, m poko janm ka jwenn li. Ki vèsè l ye? Ah, mesye, tande, ah. Koze gade nou, nou mèt voye moute sou mwen apre pawòl sa ap vin di a. Ah, satayina, nou mèt voye moute sou mwen, sa m pral di a l fò. M pa kont yon nèg gen pwovizyon. Lè yon jèn fi te nan legliz la, lè yon jèn gason te legliz la, li tonbe, e li di w l ap marye, ou di w p ap marye l legliz la. Mwen mete pwovizyon pou li. M bezwen pwovizyon pou li. Masatokaba. Mesye, nou menm k ap tande m, m m konn kote nou ye. Lè a rive pou levanjil la preche. Lè, ayayay, lè a rive pou levanjil la preche. Ah, shakabakotaba. Masakaba. Mesye, pale m byen. Pale m byen, lidè m yo, m pa konnen. Men, nou nan sèvi moun la. Nou pa nan sèvi Bondye, nou nan sèvi moun. Kòman fè yon jèn fi te fè 10 an legliz la? Li fè 15 an legliz la. Frè a te konn nan koral. Li te nan gwoup. Jèn fi a te nan akèy. Li te konn bay legliz la sèvis. Poutèt li tonbe l ansent, ou di ou p ap bay legliz la. Ban m yon pwovizyon pou li. Sa m ap di a la, m pa ankouraje peche. M pa ankouraje peche. Men di m ki bò w pase, ou di ou p ap lage legliz la. E se yon dyab li ye. Se tonbe l tonbe. Wòch! Ah! Non, ah, mesye, tande. Tande, non, m revòlte. M revòlte. Di m ki bò nou jwenn sa? Èske Kris k ap fè sa? Yo di m Pyè peche, men se Pyè nye Jezi. Alelouya! Pandan Pyè ap kriye, Jezi padone Pyè. Pyè nye Jezi. Men, Jezi pa voye Pyè jete. Paske Jezi konnen Pyè gen kle. Amèn. Gen kle legliz la nan men l. Tande, jodi a, sòlda k tonbe a, si w pran l w al panse l, li ka itil lame a demen. Sòlda k tonbe a, si w pran l ou panse l, li ka itil wayòm nan demen. Wi, jèn fi k tonbe a, si w pran l ou. poze l, nou ka ansenye lòt jèn yo. Si jèn gason tonbe a, si pou nou ansenye l, nou ka ansenye lòt jèn gason. Ban m pwovizyon an. E jodi a la, menm si yon nèg ta bezwen, alelouya, si nèg la vle fè yon lojik, fè yon deba, rele m pou n fè deba. 34 42 64 37. Ban m pwovizyon an. Ban m pwovizyon, jèn fi a tonbe ou di w p ap marye legliz la. Kote w ap sèvi moun sa a? Ou wè w renmen moun la? Renmen moun kisa? E m t ap preche lapwofesi yè. M t ap di sa. Jan mwen ap pale la, nou konnen nou chak, e sipèsta nou e nou bon. Bondye te te la avan moun pa konnen. Gen bagay ou fè Bondye te te la avan. Ap di m la monchè. Ap di m la monchè. Bon Bilalin pa gen moun ki pafè pa menm yon sèl. Nou tout se efò n ap fè. Di m bò kote w la efò n ap fè. Efò n ap fè. Lipokrizi pwotestantis se ipokrizi total. On moun ki te itil. E tande byen, bon, sa m ap di w la tèlman fò la. Mwen k ap preche la, kite m tonbe pou w wè. M pa t janm di anyen. M pa t janm fè anyen. M pa t janm fè levanjil anyen. Se kounye a levanjil ta pral preche. E w t ap sezi wè gen anpil predikatè ki ta pral pran level sou mwen. Ayayay. Men m deklare o non de Jezikri. Sa Bondye vle w ye a w ap sa kanmenm o non de Jezi. La sa ta ta ta. Oh, m ap repete l pou w ankò wi. M ap repete l pou w ankò. Menm si w lèd devan lèzòm, ke limyè Bondye limen sou lavi w. Ke limyè, ayayay, ke limyè Kris la limen sou lavi w. Ke. Waw! La sa ka. Waw, e m tande kantik sa k te chante a, li pale pa, li pa pou san rezon. Qui me relève dans mes chutes, qui combat pour moi dans mes luttes, qui me relève dans mes chutes. Nou tout ale louwe Bondye, ke Bondye vin avè w. Nou tout louwe Bondye, ke Bondye vin avè w. Nou tout louwe, ke Bondye vin avè w. Ban m bon vizyon an. Nou mechan twòp. E tonbe l tonbe, e pa mouri l mouri. Aprann sipòte frè w. Yo di m Pyè rive yon kote a Pòl. Pòl, Pyè t ap manje avèk moun ki pa sikonsi yo. E pandan Pòl te la, pa t Jwif yo potko la. E pandan Pyè wè Jwif yo ap vini, yo di m Pyè kòmanse retire kò l nan mitan moun ki pa sikonsi yo. Pòl di, Non, monchè, pa fè sa. Pa fè m bay ipokrit sa a. Tout tan Jwif yo pa t la, ou te la. Si Jwif yo la, amèn. Sa vle di, si w soti, se kòmsi w di se peche l ye. E si l se peche, ou peche. E apre sa, nèg yo kontinye viv ankò. Yo di m Jan Mak te nan misyon avèk apot Pòl. Jan Mak kite apot Pòl. Nèg yo divize nan yon premye tan. Nan aprè, nèg yo rekontinye kous la. Se vre m ka fè w mal, se vre w ka fè m mal, men sa pa vle di pou n pa zanmi ankò. Se vre nou chak ka, ayayayayayayay, nou chak ka fè youn lè bagay ki pa bon, men apre sa, ann padone pou n avanse. Di yon moun sa pou mwen, ann padone pou n avanse. Di yon moun sa pou mwen, ann padone pou n, ayayay, ann, ayayay, ann padone pou n avanse. Oh! Si w pa antann anba, ou p ap antann anwo. Si w pa antann anba, ou p ap antann anwo. Si w pa antann anba, ou p ap antann anwo. Si, ayayay, si w pa ka pran swen mwen anba, ou p ap ka pran swen mwen anwo. Si w pa ka ban m men anba, ou p ap ka ban m men anwo. Si w pa ka chante avè m anba, ou p ap ka chante avè m anwo. Bann mechan. Non, non, non. Legliz, amen. Legliz, e m santi anpil fwa, lè Jezi kat legliz li a, legliz li mouri a. Ey, legliz yo met kouwòn pikan. E youn nan pawòl ki vekse m, youn nan pawòl chak fwa m rive sou li, waw, gon kesyon nèg yo rete la, tonbe, tonbe nèt. Gade yon levanjil la y ap preche mesye. Tonbe, tonbe nèt. Men yon bagay. E m santi, gen anpil nèg k ap fè pwopagann sou entènèt la. Si levanjil la te pou yo, nèg yo t ap fè plis tande. Yo t ap fè plis, men se Jezi ki mèt legliz la. Se Jezi ki mèt legliz la. À un signal donné, à la voix d'un archange, descendra du ciel les morts en Christ ressusciteront premièrement. Et nous qui serons restés, nous, aïe, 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 nous serons transformés pour nous aller rencontrer Jésus dans les airs. Menm si nèg pa rankontre m, m pral rankontre Jezi anwo a. Menm si yo pa ban m bò legliz la, m pral chita anlè a. Menm si yo fè bò nwa pou mwen, m pral anwo, tande! E sa k dwòl la? Bon, bagay la grav nèt. M ta renmen yon nèg ban m yon pwovizyon. Lè yon sè tonbe nan peche, ou fè yon ban espesyal pou li a. Mesye, si n ap revòlte avè m aswè a, ki n revòlte. M santi anndan m revòlte la. Oh. Ach! Ach! Ay! M santi m revòlte la. Ay! Si e Pyè ki te la, l t ap preche l. Si e Pòl ki te la, l t ap preche l. Anndan m revòlte. Ah, oh! Woy! Anndan m revòlte la. Waw! Mesye, fè m kwè. M santi anndan m pou revòlte. Epi lè m ap di sa, m gen yon prezans ki ay, ki anvayi legliz la. Woy! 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 Gon nyaj ki desann la! Gon nyaj ki desann la! Yo di konsa! Men yo di sa! Men ayayayayayayay! Gen masaj pou inosan, epi pa gen dwa nan fouwo. Misyon se libere kaptif. Defwa ka tonbe nan peche, kite moun pale anpil. Ou te peche, pa te peche, pa dwe avanse. Woy, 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 pa kite legliz la, pa chite, pa yo ba w la, chèche Bondye. Mesye, lè yo vle la preche. Ah, bagay la tèlman gon ipokrizi ladan. Gen yon legliz anndan Senmak m konnen, m pa bezwen site non. M pa bezwen site non. Ah! Yon jèn fi k tonbe. Li gwo vant. Li gwòs, e konsa nou rele l, li gwòs. Eskize m, eskize m, eskize m. Li gwòs. Pastè a kanpe l di, li p ap marye legliz la. Gon ti chanm lekòl, y al fè dekorasyon pou sèvant la, pou maryaj la. E kounye a, gon, di moun, di moun bò kote w la, byen konte, mal kalkile. Byen, ah, byen konte, mal kalkile. Yo konte fè mwen mal. Mal la chanje an byen. Se pou non Bondye manifeste. Yo konte fè mwen mal. Mal la chanje an byen. Se pou non Bondye mani. Se pou non Bondye manifeste. Wouf! Se pou non Bondye manifeste. Se pou non Bondye manifeste. Se pou non Bondye manifeste. Gen yon bagay ki te anba a, pastè a pa t konnen. Gen yon bagay ki te anba a, dyak pa t konnen. Komite pa t konnen. Dam nan pase anba, kiyès li bay marenn maryaj la? Madan pastè. Hehe! Lè madan pastè wè dekorasyon ap fèt, madan pastè rele pastè l di, kisa m wè la? Kot maryaj la ap selebre? Nan ti lekòl la. Madanm nan di, mwen menm m p ap chita lekòl legliz m ap chita. Woy! Madanm pastè di fè sa w vle a. Kanta mwen m p ap chita nan ti lekòl legliz m ap chita. Tout dekorasyon ki te nan lekòl la, y al rache yo vin met legliz la. Tout. Pou m montre w ipokrizi a wi. Si se te yon lòd, yon prensip biblik li te ye. Kòman fè yon madan pastè a di l p ap chita? Moun ke l ye a, li envite moun. E marenn li ye, temwen li ye. Li di l p ap chita nan ti lekòl, y al retire dekorasyon vin met legliz. Ipokrizi, ipokrizi. dwa, mwen menm yo di m la loi est une pour tous. Sa pa lalwa? E sa k dwòl la, mwen menm, atò, e jèn fi yo tèlman egare, jèn gason yo tèlman egare. E mwen, tan ke yon nèg ta fè m sa, m ta pito pran ofisye fè marye. Non, tèlman fò. M ta pito pran ofisye fè marye. Avè yon nèg. Nèg yo tèlman dwòl, menm dekorasyon yo p ap fè, yo p ap bale legliz la. Sipòte m, sipòte fò. Di moun kote w la, sipòte m, m ap sipòte w. Sipòte m non. Se vre m tonbe jodi a. Se vre m ka kouche fanm, men ou menm ou vòlè. Se vre m ka vòlè, men ou menm ou fèzè de kont. Se vre m fèzè de kont, men mwen menm m gentan kraze 3 maryaj deja. Mè wi. Retire bout bwat nan jo la. M pa bay jarèt, men m revòlte pou sa k ap fèt ki pa bon. Jezi. Yo pran, alelouya. Jezi. Yo pran yon moun, yo kenbe nan adiltè. Daprè lalwa Moyiz, Farizyen yo kanpe dan bang. Jezi pa ka di pou yo lage l. E si Jezi di yo lage l, konnen Jezi pa pitit Bondye a, paske li vyole lalwa Moyiz la. Jezi pa ka di pou yo kondane l tou. Paske daprè Sadiseyen, daprè lagras, se sèvi l vin sèvi. Di moun bò kote w la, si Jezi sèvi w, sèvi lòt moun. Si Jezi aksepte w, aksepte lòt moun. Wi! Si Jezi tolere w, tolere lòt moun. Si Jezi padone w, padone lòt moun. Si Jezi ede w, ede lòt moun. Frape men w ke lakou pi nan vi w. Frape men w, ayayay, ke lakou pi nan vi w, o non de Jezi Kris Nazarèt. Ke lakou pi nan vi w. Jezi pa di ni de, Jezi pa di lage l, Jezi pa di kondane l. Jezi bese atè a. Li kòmanse ekri. Tit ekriti a, Moun ki konnen l pa peche, voye premye kout wòch la. E sa m di w la tèlman fò, menm Farizyen fè pwen sou nou. Anpil nan nou, menm si nou konnen nou te gen erè, nou t ap tire wòch. Sa m di a manti m fè? Hey! Ou pa konn vòlè? Lè ou pran vòlè, premye nèg ki bay souflèt la, vòlè. Dezyèm nèg la, vòlè. Li poko rive nan men lapolis non. Di moun bò kote w la, kite mèt koze a regle koze a. Fè sa w ka fè a, kite sa w pa ka fè a. Legliz gen prensip. Depi w legliz fò w respekte prensip. Men mesye nèg yo nèg yo egzajere twòp. Sè twò. Nou konn Pyè k nye Jezi a nan yon sèl mesaj se 3000 nanm k ap vin a la repantans. Ou konn si e lòm, Moyiz pa ta pral nan syèl non. M ap repete l ankò. Si se te lòm, Moyiz pa ta pral nan syèl. Si se te lòm, Pyè pa t ap sove. Si se te lòm, oh, nèg sou kwa a, malgre l di sa k bon an, pa t ap sove. Si e te lòm, menm Samson, malgre sa Samson fin fè, Pandan ti cheve ap moute, Samson konfese. Samson konfese e Samson di, Senyè, m mèt pase avèk pèp sa a, men m pa renmen pou m ap pase nan betiz konsa. M pa renmen pou y ap joure m konsa. Ban m yon dènye fòs. Menm si Samson mouri, men rèv. Pwofesi ki te sou lavi l la, li akonpli o non de Jezi. Poukisa? Paske misyon Samson, gen anpil moun ki ta di, Samson peche, ok. Men menm nan peche a tou, li jwenn moun ki t ap, ke Bondye te ba l lòd pou l te elimine yo. Lame Filisten, le pèp filistin. Paske kote yo mete Samson an, se reyini tout Filisten yo reyini nèt. Tout ofisye yo nèt. Tout majistra yo nèt. Tout presipote yo nèt. Tout palmantè yo nèt. Tout depite yo nèt. Tout senatè. E pandan Samson la, yo pete de je Samson. Senbòl vizyon. Oh! Wouch! Di moun bò kote w la, m ka maltrete, m p ap pèdi. Ah! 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 Waw! Ah! E pandan m ap pale la, ou wè gon moun ki te anba dekonm, Bondye ap pase moute avè l menm. Ah! Ah! Waw! E kounye a m lage gras la. M lage gras la. Ah. Ke moun sa chaje pou l monte. Ah. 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 Là où vous êtes, reçois la grâce qui me relève dans mes chutes. Oh, amen, amen, amen. Resevwa gras la. Jèn fi, jèn gason. Madan marye. Oh, amen. Ah. Menm si w te lwen, apwoche, apwoche, apwoche. Ah, woy! E mwen ki se ka chache kote w ye a. Tande m. Mesye, ann sensè. Pastè, frè m, si w wè w pase, sa pa vle di w pi bon. Se gras li ye. Jodi a m marye, se gras li ye. Aprann meprize moun, paske ou fè pi mal pou Bondye te meprize w. E youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen, ki fè nou pa ka sèvi moun, se la diskriminasyon. Nou ede moun nou konnen ki ka ede nou. Ah, nou mèt pa, nou mèt di awèl. Bon, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm sa. Pou m sèvi moun, fò m bay san gad dèyè. E te gen yon kilti lontan, se pa bon l pa t bon, men nou te mal fè l. Entèl pot manje ban mwen, nan menm bòl li pot manje a, m tou lave l, m retounen pot manje ankò. Nan menm jou a. Kounye a, manje w pote a, demen yo jete l. Demen yo chofe l paske l gen manje. E la l pa bon. Pandan jodi a ou te ka pot manje ban mwen, nan bòl ou a mwen pot manje ba yon lòt moun, e apre dimanch m pot manje ba ou. Youn nan pwoblèm nou, entèl jèn fi, jèn gason ki gen aparans, gen fanmi lòt bò, nou tèlman renmen lajan, nou konnen y ap voye kòb ba li, n ap jwenn kòb. Kounye a nou tolere l, jèn fi pa gen anyen an, nou lage l. Non, pa fè sa. Pa fè sa, tande. E Jezi ban nou modèl la. Jezi antanke Dye, yo di n pandan l chita nan yon reyinyon Sentsèn, e yo di li pran kivèt, li pran sèvyèt, l ap lave pye disip yo. Pandan l rive sou Pyè, Pyè di, Mèt, an verite, e pa ou k pou lave pye m. Si w konn yon bagay, se erè w fè, al chita mwen menm m pral lave pye w. Jezi Kris di, kite sa fèt jodi a jan w wè l la. Pyè derefize. Jezi di, bon, piske mwen ap fè derespektan, apati jodi a, si w pa dakò, ou pa disip mwen ankò. Pyè di, Mèt, a, si se konsa, monchè, benyen m nèt. A, pou m pa disip ou, m kite pil pwason m pou m vin suiv ou. Ki defisi m ap fè la a? A, men benyen m nèt, monchè. Kris di, non. Lè yon moun fin benyen, tout kò l pwòp, se pye l ase ki bezwen lave. Woy! Men yon revelasyon m tande pou legliz la. Men yon revelasyon. Oh, sa a soti anwo nèt. Lè yon moun peche, pa fè de li payen. Lè yon moun tonbe, sa pa fè l pa anyen. Paske l te konfese deja. Ouch! Lè yon moun tonbe, sa pa fè l pa anyen. Se tonbe l tonbe. Ki moun ki tonbe? Moun ki t ap mache. Kiyès ki tonbe? Moun ki te kanpe. E pou mache, se tonbe w tonbe, w releve. Kisa m di legliz la? Pou mache, se tonbe w tonbe, ou releve. Swiv mwen, swiv mwen. Suivez mon regard. Men. Nou wè li? Pou m kanpe, se pye dèyè a. M oblije retounen leve ankò. E pou m retounen ankò, se tonbe m ap tonbe. Kidonk, mè byeneme, yon moun ki tonbe, se yon moun ki te kanpe. Yon moun ki tonbe, se yon moun ki t ap mache. Sispann batay, sispann pilonnen. Okontrè, ba l men pou l avanse. Okontrè, ba l men pou l avanse. Se Jeriko, se vre l te Jerizalèm, li t ap antre Jeriko. Asasen kenbe l. Asasen kenbe l, yo mete l twa ka mò. Ou menm se Levit ou ye, pa gen pwoblèm, ou mèt ayaya, ou mèt ale. Ou menm se Farizyen ou ye, pa gen pwoblèm, ou mèt ale. Men ke Bondye voye Samariten pa l la. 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 Epi w ap pale a, ou menm ki te imilye, ou menm moun te rejte, ou menm moun te voye jete, ke Bondye voye Samariten pa w la. Direktè lalwa a, li pase sou kote. Sakrifikatè a, li pase sou kote. Men lè Samariten an vini, li sou bourik li, li desann bourik la. Li pran lwil, li pase sou blesi yo. Li mache apye, li mete malad la sou bourik la. Li pa mennen l lakay li. Paske si l al lakay li, apre de san l fin pèdi la yo, li ka dezidrate. Li mennen l lopital. Li mennen l nan yon otèl. E li bay de pyès. Li di, pran swen. Pran swen l pou mwen. Si w depanse anplis, si w depanse anplis, lè m retounen, M ap remèt ou sa. Yon pastè lè l ap travay se ak Bondye l ap travay. Si l fè anplis se Bondye k ap peye l. Aprann trete mouton Bondye yo byen. Aprann trete moun byen. Lè w legliz la, aprann trete frè pa yo byen. Aprann trete sè pa yo byen. Lè m di youn nan bagay k ap fè w sèvi moun.